Al nan radòt bagay al achte machandiz nan bourèt. Ou trè frekan. Mwen non non pawòl cheri. Sa l ye la manmi? Papa w wi, li di m konsa oh, se ou pou m te voye nan mache a paske lè lekòl Mama rive. Papa m vle mete m sou menm pye degalite avèk Mama? M ap kite w nan won pou kò cheri. M ap pran pitit mwen an m ale avè l. Mama pa gen manman akoz de ou. Ou konn sa trè byen, pa vre? Ou pa bezwen kite se mwen k ap raple w sa. Sa makak sa gen la? Madam, madam. Sa w gen la? Anyen non, madam. Sa w chita la w ap fè toujou? A pa poko met manje a nan dife. Lè Sandra vini, sa l ap manje? Alimèt la m chache m pa wè wi, madam. Kòman alimèt ou chache w pa wè a? M pa wè tout kote non, m pa wè. Ou pa t ka vin di m sa pou m te voye w al dèyè nan boutik la? Depi koulè al chache alimèt la nan men papa nan boutik la. Ti kras. Ale non! Depi dat nan pou l met manje nan dife pou lè pitit lan vini pou l jwenn pou l manje chita la l ap griyen dan l. Wi klas, jodi a nou pral pale de sa ki gen a wè avèk ekwasyon. Kòm mwen konnen l deja nou te fè l lè nou te nan nevyèm ane, men nou pral fè yon brèf rapèl an se ki a trè avèk ekwasyon an. Paske se si e sèten se pa tout moun ki la ki konn fè sa ki rele ekwasyon an. Byenke elèv la poko vini avèk bwòs la, men dè ke l vini, nou gen pou nou efase epi pou nou ka wè sa ki rele ekwasyon an. Men la pli enpòtan, il paraît ke gen dè elèv ke mwen wè ki pa vini, tèl ke Kolabo, Merline, e Mama gen yon semèn ke li pa janm vini lekòl. M pa konnen èske gen moun la ki konnen egzakteman kisa Mama genyen, kisa Merline genyen, kisa Kolabo genyen. Men il paraît ke mwen pa wè yo. Pa gen moun la ki konnen kisa l genyen? Non. Ebyen, dakò, mwen kwè ke n ap pase touswit nan sa ki rele ekwasyon. Mama! Mama! Dat m voye tifi sa pa janm tounen. M pral nan boutik la e nan zòrèy m ap pran l pou m mennen l la. Bonjou mesye André. Bonjour mama, comment tu vas? Mwen anfòm wi mesye André e ou menm? Ça va. Il paraît que m pa t remake w nan klas la jodi an, sa k pase menm? Oh, m te okipe pou matant mwen, m t ap fè ti travay, m pa t gen tan, kounye nan kay la mwen fè tout travay. M pa t gen tan, men m ap vini lòt semèn wi. An pasan mesye André, m gon pawòl pou m di w wi. Pale non mama, m ap tande w. Non, lè m vin lekòl lòt semèn m ap ka di w li. Mwen menm tou m te gon pawòl pou m di w mama. Ok. Dènyèman m kwaze avèk frè w la, li t ap pale m enpe de ou. Ta sanble di l pa rekonèt ou. Frè m, mesye André. E l menm di ke jou e manman w t ap akouche w la, li pa t konnen. Men tou senpleman, menm papa w, à ce qu'il paraît ke l pa konnen tou. Mesye André, ou twonpe. M pa gen frè, non. Eskize wi, e pa Jil ou siyen? Non, mesye André, mwen siyen Antwàn. M pa, m pa, e pa t voye m te voye w? E pa t voye m te voye w? Se pwofesè a. Sa w konn w ap fè la vin pa, ou jwe, e nonm ou vin pale nan lari a? Madam, se pwofesè lekòl la. Madam kisa? Kote bòn manyè w, hein? M pa konprann ou. Lanmou a w ap vin fè m la? Men madam, ou pa ka jwenn m ap pale a elèv mwen pou chwazi vin rape l konsa nan vizaj mwen? Madam, se pwofesè a, li wè m, li t ap di m konsa, li wè m pa t vin lekòl. Epi m di m te okipe, m t ap fè travay. Kòman pwofesè ap mande w si w pa t vin lekòl lan? Ou peye lekòl pou li? M pa konprann ou, mesye. Men madam, m pa oblije peye lekòl la pou li. Ou peye lekòl pou li, ou konnen l w ap mande l l ap vin si l pa vin lekòl lan. M gen dwa pou m kesyone l. M pral jwenn avè w. Mache! Mache, mache! Mache! M pral jwenn avè w lakay. Tèt chaje. An kounya la, lè moun rete avèk timoun nan Pòtoprens, e konsa yo maltrete yo? Ah, sa son pwoblèm wi. Sosyete nan gon grav pwoblèm. Si se konsa m wè dam nan vin rape tifi a la nan figi m la, san respè, san frekansite. Sa son frekansite. Monchè, bagay sa yo dwe chanje nan peyi a. di ou menm sa w anba gwo nonm sa a? Ah! Madanm, ti pwofesè lekòl la. Oh madanm kisa rizèz ou pa wè je w? Ale met dife a pou fè manje a pou timoun nan. Pwofesè li ye. Poko. Lè Sandra vini la, sa l ap jwenn pou l manje? Madanm, ki ali bon m di w m poko pran alimèt la. Bonsoir. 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 Kòman nou ye medam? Nou bèl wi. Se Jenny, Mara, Meyou. Ou bèl wi Meyou. Mèsi, ou menm tou wi manmi, ou cute. Mèsi. Ou gen bèl zanmi wi. Mèsi manmi. Epi medam, Mara ki se. Mama, li se e sèvant kay la, e li menm k ap travay isi an. Anben ok manmi, m al nan chanm mwen. Dakò cheri, dakò. Mezanmi ki mizè map pase la mezanmi. Sa pa vini avèm medam yo lè lap prezante m antanke ti sè. Mwen m gentan di oh fi an gentan di oh m se yon sèvant. Oh Jezi gad mizè. Sa fèm pa prezantab paske m pa pwòp, m sal, m twò lèd. Oh Jezi malerèz pa chè non mezanmi. Yon sèm li ye epi madanm nan di m m se restavèk la poukisa l fè sa epi gade imilyasyon map tann papa m vini pou m pote plent pou madanm nan map tann papa m. Sandra pitit, poukisa manman w pat kite w prezante ti dam nan ke w di e sèvant kay la? An! Se pa anyen Meyou, ou toujou panse dwòl ou menm. Oh, gad yon ti fi. An pasan, ann kite sijè sa pitit. Ou pa t wè yon bèl ti gason nan klèb la? Wi, m te wè l wi pitit. M gentan pran nimewo cheri, wè ak ki dan m pral manje l. Sa m konnen manman, ou cho konsa. Sa w te panse? Medam! Kòman nou ye konsa? Depi nou rankontre, se de gason, de pwogram pou n ap pale. Nou pa janm gen yon lòt sijè. De kisa w te vle n pale? Oh oh, li lè pou n gon chanjman. Chanjman pou kisa? Imajine w nan venteyinyèm syèk nou ye la. Nou sipoze. Kòman sa? De kisa w te vle n pale? Sa vle di nou pa janm gen yon lòt sijè pou n pale? Non! Ou pran pòz tifi fidèl ou lè w gon klas kindègaden anba pantalon w ap vin pran pòz. Kèl ide? Sa fè m mal. Pran pòz sen w. Ban m rete swiv nou. An palan pitit, ti tèt pwogram nan, lè w ap vin avèk ti nèg ou a, pa bliye mache a youn pou mwen tou. E sa m konnen, m konnen w p ap pèdi nan batay la menm. Oh pitit, m p ap fè zewo kras. Pa enkyete w, m ap jere sa. E kilè n ap planifye pwogram nan? Fò nou pale sou sa vre wi. E sesi, jodi a la nou p ap chita nan kay nou, e wikend li ye. Yes, nou pral boule jou an. Exactement. Pa bliye m non. An m panse w pa t ap ladann wi Jenny, m panse w t ap pran menm tan avè m. Kèl ide! Mwen menm! Ka wè m. Konprann? Bon, menm jan avèk ti sen sa? Non, jamè. M pa t bezwen w avè m tou non. M alèz konsa. Pran pòz ou. Sa. Pwogram nan la fò nou wè ki jan n ap planifye l. N ap fè sa wi, fò nou planifye pwogram nan. Mezanmi, hey! Mama kòmanse twòp pou mwen isi an wi. Pou m voye mama pou l jwenn mwayen pou l al pale a moun nan lari. Kounye a gen pou l bezwen al konn verite a la pou l vin mete mwen Mawolig nan zen wi. Antouka m ap tann papa l nan vini pou m pote l plent pou li. Manmi, medam yo prale wi man. Oh dakò, m te kontan wè nou wi medam. Nou menm tou. Nou bèl wi. Ou menm tou cheri, mèsi. Orevwa. Orevwa. Dakò, pridan wi. Wi. Dakò. Orevwa Sandou. Dakò. Dakò cheri, n a wè nan semèn nan. Dakò, pa bliye randevou a non. Pa gen pwoblèm kòkòt. Manmi, ki manje ou fè la a? Mezanmi, pa gen manje k fèt non. E kwè m voye tifi yo bay pou manman al chache yon alimèt nan boutik la nan men papa l. Li vin la a, li di m pa gen alimèt wi. Pwoblèm. Manmi, mwen menm m grangou anpil wi. An nou mèt antre cheri m pral fè yon bagay pou ou. Fò w pa pran tan paske m grangou. Pa okipe w cheri, talè m ap pote manje. Enben ok, m al kouche man. Ok cheri. Jezi, soufrans yo di pou mwen. M pa konn sa pou m fè ankò. Sandra vini ak ti zanmi l yo la, vin lage pou di se m se ti sè l. Matant mwen gentan reponn, o, m se estavèg, m se bòn. Èske m twò sal? M twò lèd? Poukisa imilyasyon sa? M pa reprezante anyen. Oh Jezi, lavi m ap fini. Sa twòp pou mwen. An m jis tann papa m vini pou m esplike papa m sa. Paske m pa kapab ankò. Matant mwen ap mal viv avè m. Li di m pa rele l matant. Li di m rele l madanm. Li prèske fè papa m bliye m. M pa konprann sa sitiyasyon m di m. M ap tann papa m vini. M pot papa m plent. Mwen menm ki restavèk la, Bondye, mwen menm ki restavèk la. Poukisa tout imilyasyon sa yo? M ap tann papa m vini. Bonswa cheri. Hola. Anfòm ye ou menm? Hey. M pa pran tout bagay nan men ti fou la non Rodrigue. M pa pran tout bagay nan men l vre. Sa k pase? M ba l fè yon manje. Pito l te di m li pa p fè manje a. Kounye a li vin di m pa gen alimèt. M voye l nan boutik lòt kote w al chèche alimèt lan. Lè m wè l pa janm tounen, m pran wout lan pou m al chèche l. M jwenn li kanpe avèk yon gwo papa nonm anba a, m tande l di m e pwofesè l. E pwofesè, ou wè si w pa pran byen a tifi sa a, m garanti w l ap mete nou nan zen. Mama k fè sa? Wi. Kote l? M pral pou li. Li anndan an wi. Ok. Sa k pase w la? Ou poko pantan? Papa. Kay isit la, se pou ou l ye? M mèt remèt ou kle a? Kòman sa papa? Hein? Kòman papa w la? Ou te konn se mwen k papa w epi Mika te voye w kote m nan biznis lan w pa t ale? Kisa w ap di konsa papa? Hein? Depi apre jodi a lekòl fini pou ou tande? Woy papa! Ou p ap met pye w lekòl ankò. Woy Jezi vi m fini oh papa! Pa di sa non papa! Ou konn.